m kapab di, de pèsekisyon politik. E gen de jounalis, malerezman, ki rantre nan kad aktivite malonèt sila yo, ke mwen menm pèsonèlman ak kabinè davoka m, nou pare pou n pote plent. Non senpleman pou n arete mèt piblikasyon an, men pou yo vini avèk moun ki fè vòys la, vokal la. Jiska prezan nou pa genyen de prèv syantifik pou nou kapab di èske se vwa entèl ou se pa vwa entèl. Se yon mesaj k ap sikile, yon trak. Nou menm, nou p ap kite peyi nou. Dayè nou fè anpil sakrifis pou nou stabilize depatman Nò a. Si jodi a la depatman Nò a konsidere kòm le département le plus stable dans le pays, se gras a efò mwen menm Augustin Pierrot m fè. Jodi a pa gen okenn moun ki ka fè m non sèlman kite depatman an, men livre depatman an tou. Paske moun k ap batay avèk mwen yo, se moun ki te vle depatman Nò a tounen depatman Lwès, Okap tounen Pòtoprens. Men, malerezman pou yo, te moun nan Nò, moun Okap te gon Augustin Pierrot. E m toujou la. M ap batay pou ke depatman Nò sa pa janm yon teritwa pèdi. E Okap p ap janm Pòtoprens. E mwen menm m panse ke mwen te trè saj pou m te reponn a envitasyon an. E sa te dewoule nan yon respè pataje, respè resipwòk. Sa vle di ou pa te timid non? Non, m pa gen pou m entimid anndan peyi a. M toujou pè san m fè. Konbyen tan sa te pase Denis? Konbyen tan nou Bon, odisyon pa t kòmanse a lè. Sa vin pèmèt aske tan, lè yo te mete nan envitasyon an, te vin fèt un peu plus tard. Men nou te dakò pou n tann pou yo kesyone nou. Aprè odisyon an, se kisa k sòti menm? Bon, odisyon se kesyon repons. Kisa w konnen, kisa yo repwoche w, ou menm ou reponn. Ou panse gon swivi? Ou panse gon swivi? Non, mwen nou dispoze. Mwen menm pèsonèlman, demen maten, o pli ta lendi, mwen menm ak kabinè davoka m n ap pote plent. Pou kiyès? Pou kiyès? Pou kiyès? Odisyon, kouman w tradui sa? Bon, pou odisyon an jeneral, li te fèt nan yon atmosfè ki trè kòdyal. Kòm depi lè m te delege bwa ame m se te lapolis, meyè kolaboratè m se te lapolis. E m di yo sa nan odisyon an, ke mwen toujou fyè de yo paske yo te toujou kolabore avèk mwen menm kòm delege. E kòman m kalifye deklarasyon ki viral la, ki konpòte avèk sèten jounalis, sèten jounalis, eskize m laprès, ki pou dè rezon, e m pa konnen politik oubyen pou dè rezon pèsonèl, ki rantre nan yon tèl demach. Yon nèg te delege depatmantal, m fè 5 an 4 mwa kòm delege. Se sou mwen yo deloje bandi anndan depatman an. Tout fwaye bandi ki egziste se sou mwen, sou lidèchip mwen yo pa egziste. Se mwen ki met lapè Wobòy, se mwen ki met lapè Pilat, se mwen ki mete lapè Okap, se mwen ki mete lapè anndan tout depatman an. Poukisa se lè m gen pozisyon, se lè m gen pozisyon kont MKPT 9 tèt 100 kò a, pandan m ap fè dè aktivite an seri pou m di nèg yo klè ke twòp koripsyon anndan peyi a, yo initil anndan peyi a, 1 milya 122 milyon de goud chak ane ap depanse pou 9 kòwonpi anndan leta a, nou di sa se twòp atò. E 7 fevriye pa gen pwolongasyon. Pa gen pwolongasyon. Sa vle di, se pou yo pwofite ranpli malèt yo, se pou yo pwofite piye sa y ap piye, brake, kontinye brakaj yo. Men 7 fevriye a, mete kle anba pòt la pou nou. Nou sou menm lanse a, se ke batay la pral entansifye jiskaske yo tande larezon. Ou sot pale nou semèn k ap vini la, pa pli ta lendi, ou pral pote plent. Pou kiyès dirèkteman? Kont X. Kont X. Lè m pote plent lan, wa wè si sa X sa vle di. Ou panse se yon rezon? Hein? Ou panse se yon rezon? Bon, ke lajistis ak lapolis idantifye si se yon rezo yo ye. Paske mwen menm kòm yon pwofesè nan kominikasyon, le journaliste, ou la, dwa verifye sa sous lenfòmasyon. Ou pa kapab bay yon enfòmasyon san li pa, ou pa verifye sous la. E kan le journaliste publie des informations sans vérification de source de l'information, sa yo rele yon deli de près. Se yon deli de près ou fè. W al pibliye de bagay ki inapwopriye. Swa pou de rezon pèsonèl, men ou pa ka rive nan dimansyon sa. Èske aprè. Antanke ansyen delege, avèk ki je ke w gade sèten jounalis sa yo? Bon, ak on yeux de pitié, paske ce ne sont pas des journalistes qui ont été à l'école, ce sont des journalistes qui ont fait leur temps sur le tas. Sa vle di ke nèg la pa gen okenn konesans reyèl nan metye a. Se pa la pratik ki vin jounalis, e nou pa koperasyon nou aksepte yo. Sa vle di ke jounalis sila yo, e kòm ansyen pwofesè de kominikasyon, si yo vle, m ap prete yon ti tan pou m fòme yo. Dezyèm bagay ki enpòtan, mwen te prezan ak yon santiman de fyète kòm Ayisyen ki dakò pou n rekanpe Leta a, pou n akouche yon lòt Leta, yon Leta piblik, yon Leta sèvitè, k ap pral aplike de nouvèl fòm de politik piblik anndan peyi a, paske Leta sa ki la a, se yon Leta prive, yon Leta ke gran nèg ak boujwa ak politisyen mafye anndan peyi a pran an otaj, ke mwen menm, atravè MOCAD ki se Mouvman dè Sitwayen Avize pou la Desantralizasyon e de la Dekonsantrasyon, nou jire au péril de notre vie, n ap akouche yon lòt Leta anndan peyi a pou ke tout moun ka viv byen, pou ke resous peyi a kapab distribiye, pou ke moun andeyò ak moun lavil kapab jwenn menm posiblite de chans anndan peyi a.